Dodo! Kounye a ou pa santi w jennen? Ou pa santi w jennen? Santi kisa? Jennen, jennen! Mon onk mwen al travay, tati al travay, mwen m al lekòl, epi ou menm ou chita la w pap regle anyen kòmsi on manm initil. Sa w regle? Tann mwen, e pa li. A ou fèk sot lekòl la kòmsi e nan mwen yo ba w pou fè devwa w. Ou pa ou rive ou pa menm bagay menm epi se joure se pale menm bagay ou gentan fè m pa konprann. Never mind. M gen yon lòt kesyon pou m poze w. Kòman w fè ateri isi? Sa enposib. A franchman, a chak fwa m ap imajine kòman w fè tonbe isi an, m pa janm ka wè. Èske se nan ti bato angwa yo ki fè ou rive isi? Non mache, gade, ban m di w pawòl ti madmwazèl. Viza 5 an, m just pran avyon, avyon, epi m ateri isi. Sè w, yo ta di m sa m pa ta kwè. Konprann? Donk, si ou bon ou menm kijan w fè nan peyi a ou menm? Duh! M ameriken! M fèt isi! Sa w bay kenbe la? Yes. Bon, dyabe ti rèv. Ok, gade ou konn sa k pase? Ok, konn sa, m ap pale matant ou pou w tande. Bon, lè tonton w vini w a wè sa m ap fè. Ti bato! Ok. Sa k gen isi a? Poukisa tout bri sa yo isi a? M pa t di w pa fè bri isi an? Eskize m wi madan Edson, se vre m pa t dwe fè bri, men se ti pitit la k tounen yon pèsekisyon nan kò m, Jessica. Ti Jessica gentan ka ki pèsekisyon l ka tounen pou ou? Ki pèsekisyon l ka tounen sou mwen? Lè m di w sa, se li sot lekòl se nan kò m li ye. Si w wè, si m ta di w sa l fè m ou p ap kwè. Bon, ou wè sa l sot fè m la, m p ap pale sou li. Konn sa l sot fè m? Sa l sot fè m talè a. Bon, ou wè lotojou? Lotojou l rive l jwenn mwen chita la, m di w m rete byen pezib. Ou konn ki sa l fè? Li mastike vant li kote kote, epi men sa l, li rann yon gaz sou mwen. M pa kwè ke se bagay yon timoun ta dwe fè. M kwè ke m gran pase Jessica. Ou mèt rele l si w pa vle kwè. Rele l. Jessica t fè w sa? M p ap fè manti non madanm. Ou sur? Ou mèt rele l madam Edson epi l ava di w. Jessica? No. Come here. Okay, I'm coming. Hi, Tati. Hi. Wi, lotojou m di w l rive l rann ou gaz sou mwen. Ou konprann? Jessica, a pa mesye an di konsa ke ou fin manje, li di ou fè vant ou konsa epi ou rann gaz sou li gaa. Wi. Ou fè sa vre? I did. Ou fè sa vre, Jessica? I did. Ou panse se te manti? That's my girl!